Hey guys! Jodi a se yon gwo jou pou mwen. Se yon jou kote m pran desizyon pou ansanm avè w mwen lanse youn nan pi gwo eksperyans nou nan dyaspora pral fè. N ap konstwi yon airline company pou dyaspora a, pa dyaspora a. Spirit Airlines fèmen sa gen anviwon 9 jou de sla. Spirit Airlines genyen 138 avyon ke yo te lwe oubyen yo te posede. Avyon sa yo kounyela nan yon storaj nan zòn Arizona, Goodyear Airport. Mwen gentan pran koneksyon avèk avoka bankruptcy Spirit Airlines, yo gentan kòmanse ap travay pou ban m aksè pou m al enspekte kèlke nan avyon sa yo. Men m pa ka fè sa san nou. Ide pou mwen monte yon liy konpayi ayisyèn, se yon bagay k ap danse nan tèt mwen depi 1996. 1995, papa m, tonton m, papa adoptif mwen, Elima Napoléon, kòmanse Air Atlantique Nord, ki te vole soti nan Opa-locka Airport ale nan èpòt Okap Ayisyen. Lè sa a l potko yon èpòt. Sonje lè pou avyon desann, fòk nou anonse èpòt la pou yo al pouse bèf ak cheval sou èpòt la anvan pou n ateri. And of course, tout konpleksite ki genyen nan fè yon liy ayeryèn fè mouvman sa pa t avanse. Men mwen menm ki te gentan pran sètifikasyon pou vin sekirite, ground security nan airline, jan de bagay sa yo, depi lè a, l ap jwe nan tèt mwen. Mwen monte Alisa Airline. Mwen monte Air d'Haïti. Mwen monte Haïti Aviation. Mwen monte tout avyon ayisyèn sa yo. And of course, tout se de mouvman yon patriyòt ki kòmanse yon bagay. Pou le moman kounye la Sunrise Airline, se mouvman yon patriyòt ki kòmanse yon bagay. Men, ou poko janm jwenn dyaspora a k ap voye 4 milya dola ann Ayiti pa ane patisipe nan yon mouvman konsa, kote yo konnen yo se mèt yon konpayi ayeryèn pou yo pwoteje l, pou yo kenbe l pou pwochen jenerasyon sa a. Se sa k fè jodi a m ap lanse website sa a. Mwen rele li Haiti Air Rise. Men se pa Haiti Rise Airline. Se pa non an sa n ap fini avèk li. Of course, nou pral chita ansanm pou nou diskite tout bagay sa yo. Poukisa m envite w? Se paske nou konn sitiyasyon lakay la. Lakay se moun pa. Lakay fòk ou gen kontak. Men m konnen avèk medya sosyal yo, si nou fon va pou n montre Ayiti ke dyaspora vle kreye yon bagay, enben ona gen pou l reponn paske se moun sa yo ki responsab èpòt la e òganizasyon m kwè se OFNAC gen pou reponn e y ap reponn ak nou, yo p ap reponn a yon grenn sitwayen. Nan jou k ap vini la yo, mwen gen pou m kreye yon ekip legal, a legal team, ki pou travay sou dokimantasyon avyon sa a, ki pou travay sou dokimantasyon finans konpayi sa a. Paske leve lajan Ozetazini se yon bagay ki gen anpil danje ladan. Leve lajan nan kominote nou an se yon bagay ki gen anpil danje ladan. So sa vle di m ap monte yon konpayi ki gen yon estrikti legal ke ou kapab kolekte lajan men ki meet tout requirement legal leta Ozetazini mande pou leve lajan. Aprè sa, n ap met ansanm yon ekip a moun ki ekspè nan avyasyon, e ann Ayiti, e isit Ozetazini. N ap bezwen pilòt ayisyen, Pat. Ou sonje depi kilè m ap nwi w pou bagay sa yo? Pat the pilot. Mwen konnen gen yon asosyasyon pilòt ayisyen. Mesye dam, m ap bezwen nou. N ap bezwen mekanisyen. N ap bezwen moun ki konn opere avyon. Paske Spirit Airlines ki efondre la, la nan èpòt Fort Lauderdale la, nou chaje jèn patriyòt ayisyen pwofesyonèl ki konn bagay yo. Nou pa bezwen reenvante anyen ankò. N ap bezwen moun ki bon nan marketing. N ap bezwen flight attendant pou nou kapab konstwi yon liy ayeryèn k ap dire 20, 30, 40, 50 an pou nou nan dyaspora. Aprè sa, kisa n ap bezwen ankò? N ap bezwen 3 ti engredyan tou piti, tou piti pou nou kòmanse mouvman sa a. Premye ti bagay tou piti n ap bezwen, li rele Bondye, God. San li, nou pa ka la a. Nou p ap gen sante pou n kòmanse bagay sa. Nou p ap ka pran presyon m wè k ap vini la yo. M sonje lè m kòmanse Kola Choukoun, gon jennonm yo mete pou dewoute pwojè sa a. E se sou jenou m pwojè Kola Choukoun pran flight jodi a l siksè ke l ye la kounyela a. Lafwa dènyè a m fè yon grenn post Facebook sou kesyon achte Spirit Airlines. Nou gentan wè lajan k ap depanse. Nou gentan wè moun ki kanpe pou di non sa pa ka konsa, sa pa ka konsa. So pa konsekan pou yon bagay konsa mache, Bondye dwe nan mitan l. So n ap bezwen Bondye. Dezyèm lòt bagay ke n ap bezwen se konfyans. Konfyans nan moun ki nan tèt mouvman sa a yo, pou n kapab ankouraje moun tankou w pou envesti de 50 dola a 100 000 dola a 200 000 dola, pou w pran lajan w travay di pou w mete a, pou w vin envesti ak nou. Remake m pa di ban nou, m pa di kontribiye, m pa di kolekte, m pa di GoFundMe, m se envesti mwen di. Pou nou envesti nan mouvman sa a. E twazyèm lòt eleman tou piti ke n ap bezwen, se transparans. N ap bezwen pou nou ouvri kò nou, ouvri liv nou yo, mete tout kominikasyon n genyen a la mezi ke n kapab, a la mezi ke l legal, pou ou menm ou wè sa k ap fèt yo. Fè yon liy ayeryèn, se pa yon bagay piti. Se pa achte yon machin. W ap bezwen FAA involve ladan. W ap bezwen Ayiti nan sistèm aviyasyon yo involve ladan. N ap bezwen kolekte lajan moun, so n ap bezwen moun ki pou jere lajan sa yo. M pare. M pare, se premye fwa m vin mande envesti avè m. M pare. E ou menm, èske w pare? Men website la, m ap mande w silvouplè, klike epi pledge. Remake, m pa mande w lajan. Nou poko ap kolekte lajan. Nou jis bezwen ke w di nou mwen avè w nan mouvman sa a. E m pare pou m envesti 50 dola, m pare pou m envesti 250 dola, 1000 dola, 2000 dola, 25 000 dola e menm 100 000 dola nan mouvman sa a. Mwen menm, m ap kolekte enfòmasyon sa yo. M ap kolekte imèl adrès sa yo pou nou al jwenn Leta ayisyen pou nou di men sa n ap fè. Pou nou jwenn konpayi aviyasyon yo oubyen Spirit Airlines pou di men plan an. Pou nou jwenn moun k ap lwe avyon, moun k ap vann avyon, pou nou di men valè moun ki met tèt yo ansanm, ki di plis jamè nou p ap depanse lajan nou nan bagay ke nou pa posede ankò. So m ankouraje w, pledge, pa kolekte lajan. Nou pa mande yon goud. Nou poko mande yon goud. Imedyatman nou gen tout moun ki ap pledge yo, e lè w fin pledge, sigjere 10 lòt zanmi ki pou pledge. And then kounyela, n ap kòmanse mouvman. Mwen menm m kòmanse l deja. M kòmanse konpayi an, m kòmanse chache avoka, m kòmanse chache aviyasyon, m gen pou m vole al Arizona al kòmanse gade avyon Spirit yo. So m kòmanse deja. M ap tann ou. Ciao ciao, I love you, let's make history together. Mwa!